Poukisa plan an pase de kidnaping, tande byen wi, e Guerrier, poukisa plan an pase de kidnaping a asasina? Poukisa plan an pase de kidnaping a asasina on jou anvan fòfè a? Donk, on jou anvan asasina a. Men poukisa l sitou pase de kidnaping a asasina on jou apre prezidan Jovenel Moïse fin pibliye on arete pou l dezinye Ariel Henry kòm premye minis? Ki Sistèm nan, youn nan aktè, non, youn nan aktè pwisan nan ekosistèm nan, se te Michel Martelly e phtk. E fòk ou sonje sa. Paske, ou wè la, moun yo ap denatire e y ap travesti listwa. Non, eskize, yon demi segonn. Quelle a été la position de la communauté internationale lè nou rive nan yon faz genyen Il n'y a pas, écoutez, il n'y a pas une communauté internationale. Il n'y a pas une communauté internationale, m te kapab di, ki gen yon apwòch homogène ou bien unique sur la question. Il y avait des acteurs de la communauté internationale ki gen anpil enfliyans, ki itilize anpil lobby, dont la République dominicaine. Paske poukisa? La République Non, ban m di w, nan ka sa w ap dakò, Claude, République dominicaine pa gen gwo, kòmsi m ta di w, pwa sa, fas avèk Lèzetazini Damerik. Non, la, non, talè, fas avèk Lèzetazini Damerik. Non, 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 Guerrier, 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 attention. Talè yon segonn. E si w vle, non, ou konnen m ap ba w pale. Non, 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 non. Non, ban m presize sa pou ou anvan. Ban m presize sa pou ou anvan. Talè, talè. Wi, j'ai aucun problème, j'ai aucun problème. E mwen konprann sa. Ban m reprann, ban m reprann. E èske, la m ap pale de, quand on parle du blanc, on parle des États-Unis d'Amérique, si w vle. Sa vle di, ki te pozisyon Etazini Damerik, notamman anbasad amerikèn, lè nou rive nan yon faz kote ke ou la kòm premye minis e Ariel la kòm premye minis? Quelle a été la position de l'ambassade américaine? Bon, mwen pa konnen ki sa ki te pozisyon anbasad amerikèn. De toute façon, ou konnen le Core Group, li te soti yon nòt, n'est-ce pas? Donk, sa vle di ke le Core Group, li anglobe Lèzetazini, lanbasad amerikèn. Donk, sa, ou konnen l, tout moun konnen l, n'est-ce pas? Donk, ou konnen ke se pa le Core Group sèlman. E m ta renmen ke nou pa gade le Core Group en soi. Fò w gade les oligarques puissants de ce pays. Se yo ki gen les entrées et sorties dans les ambassades. Non, men w ap dakò, si Core Group te kenbe w, oligak pa t ap ka fè anyen, non? Ou dakò? Non, men, non, se pa Core Group ki pou kenbe w. Non, on egzanp, bon, sa vle di, si Core Group la te deside ke se Claude Joseph k ap premye minis, oligak yo pa t ap ka anpeche sa. Michel Martelly e PHTK pa t ap ka anpeche sa. Non, paske ce que tu dois comprendre, c'est qu'il y a des acteurs qui a fonctionné dans l'ombre. Bon, sa, si w vle, se yon long istwa, men sa ou dwe konnen, sa ou dwe konnen, jodi a, se ke lè mwen menm, mwen te, pandan 72 è, asire lidèchip peyi a pou l pa t sonbre dans le chaos, anpil, don PHTK, te di se koudeta m te fè. Anpil minis PHTK ki te nan pouvwa Jovenel Moïse la, tout te mawon. Dakò? Tout te mawon. E li enpòtan. E minis sa yo, yo te prensipo minis ki te bò kote m, yo t ap bòykote m. Yo pa t patisipe nan okenn konsèy. Premye konsèy dè minis ke m reyalize, minis PHTK yo pa t prezan. Dakò? E sa li fondamantal. Paske il faut comprendre l'enjeu. Mwen menm mwen te konprann anje a. Lè m retounen, mwen wè m pou kont mwen, les ministres de PHTK. E pi fò, gen anpil ladan yo ki te minis PHTK, pi fò te mawon. Pi fò te mawon. E il faut comprendre ça. Paske batay ki te genyen an, prezidan Jovenel Moïse fin asasine, Michel Martelly kòm prezidan ki te chwazi l fè silans. Michel Martelly fè silans. E ou pral vin konprann ke lè w gade kartografi de asasina prezidan Jovenel Moïse la, w ap gade ki sektè yo ki ladan l. Donk, sa vle di ke mwen menm ki te ap asire enterima, premye kote m panse m ta ka genyen sipò, se a ce niveau pa t genyen l. Dakò? Men anplis de sa, kounye a mwen wè gen moun k ap di ke Ariel pa t gen arete, etsetera. Non, se fo. Men, Claude Joseph, ki kote w siyen arete sa? Ki kote w siyen l? Kay prezidan an oubyen nan primati? Non, èske, m ap poze w yon kesyon, Guerrier. Kòm jounalis avize, wi ou non, èske te gen yon arete ki te sòti ki te genyen Ariel dezinye kòm premye minis, wi ou non? Ou di, e m ap site, ou te siyen arete a. Non, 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 non. Èske ou tande, on demi, non, j'ai aucun problème, m ap vini. E reponn, m ap reponn. Kite m reponn. Non, non, non. Èske ou kapab reponn pou tout popilasyon an? E reponn, m ap reponn pou tout moun, tande. Èske te gon arete? Non, èske te gon arete ki te siyen? Èske te gon arete ki te pibliye ki te dezinye Ariel Henry kòm premye minis, wi ou non? Jiska prèv di kontrè, laprès poko janm genyen arete sa nan men l. E kòm ou konfime jodi an ke, kòm ou konfime ke arete a, on segonn, on segonn, men kite m, kite m fini, wi, kite m, kite m fini, ok. Men kòm ou di m ke. Prezidan Jovenel Moïse pibliye l, tande, ekoute. Talè, talè, Claude, Claude Joseph, tande, m pral ba w tout tan. Dayè, j'aime ta voix, honnêtement. E Kòm ou di pa egzanp ou te siyen arete an, men kesyon pa m nan. Ki kote ou siyen arete a? Kay prezidan oubyen nan primati? W ap reponn kesyon m nan dabò. Non, m reponn deja, m pa okouran l. M pa okouran l. M pa genyen l, m pa okouran l. Kounye a, men kesyon pa m nan. Men kesyon pa m nan. Non, ok, kounye a, men kesyon pa m nan. Larete noman, larete noman Ariel Henry. Paske y a une différence, il y a une différence entre l'ampliation et l'arrêté. Un arrêté a bel et bien été publié. E ou di ou siyen arete a. Ou siyen arete a. Écoutez, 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 écoutez-moi, écoutez-moi. Avec les signatures de tous les ministres. Ki kote ou siyen arete sa a? Èske se nan kay prezidan? Non, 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 c'est pas la question qu'il faut poser comme journaliste. Non, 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 non. Tu es un journaliste avisé. C'est pas la question qu'il faut poser. Bon, la question qu'on doit. Pwofesè, non, talè, pwofesè, pwofesè, on demi segond, on demi segond, on demi segond. Ou konn metye jounalis avèk diplomasi a de bagay diferan. E lè w jounalis avèk diplomat se de bagay diferan. Écoutez, écoute, non, paske la se di w ap di. E jiska apre lanmò Jovenel Moïse, mwen p ap aksepte ke yon moun di prezidan Jovenel Moïse te fè usage de faux et utiliser notre signature et contre nous. Non. PM, on sèl bagay mwen mande w. Ou di ke ou siyen. Je suis pas au courant, malheureusement. Mais vous venez de dire, PM, que vous avez signé l'arrêté. Ou di l. Mwen menm, j'aimerais savoir, ki kote w siyen l? Èske se nan primati oubyen kay prezidan an? Non, je te dis, c'est pas la question qu'il faut poser, c'est pas la bonne question. Ok, bon, désolé de poser la mauvaise question, mon ami frère. Non, c'est pas la bonne question. Non, désolé de poser la mauvaise question. Èske arete sa, ki kote w siyen l? Èske se nan primati oubyen? Moi, j'ai signé l'arrêté. Et tous les ministres de Jovenel Moïse ont signé l'arrêté. Parce que tous les ministres, pour confirmation, je te dis, tous les ministres de Jovenel Moïse ont signé l'arrêté nommant Ariel Henry comme Premier ministre. Écoutez, c'est moi qui suis l'adversaire farouche d'Ariel Henry. Mais je dois être véridique. Se pa paske mwen pa mwen advèsè Ariel Henry pou m ap bay manti. Politik la ka fèt yon lòt jan. Politik ka fèt ak verite. Ariel Henry a été désigné bel et bien par le président Jovenel Moïse. N'est-ce pas? Se pa paske m ap kritike Ariel Henry comme un nulard, comme quelqu'un qui est décrié, illégitime et impopulaire, comme quelqu'un qui dépend totalement de l'international, ki fè ke pou m ap bay manti. Non, Ariel Henry a été bel et bien désigné Premier ministre par le président Jovenel Moïse. Et nous, ministres de Jovenel Moïse, avons signé l'arrêté. Maintenant, Ariel Henry n'a pas été installé par le président Jovenel Moïse. Et c'est là le problème. C'est là le problème. Et c'est là que l'argument de notre camarade, comment il s'appelle, notre camarade Nader, c'est là que son argument a toute sa valeur. Parce que, évidemment, le Premier ministre désigné n'a pas été, ou bien potko installé. Dakò? Donk se la ke argument lan gen valè. Se pa paske l'arrêté n'a pas été signé. Voyez? Donk fòk nou, menm si n ap batay kont yon moun, politik kapab fèt pwòp. E se sa EDE ap montre jodi a, qu'on peut faire la politique autrement. San. Antouka, se malere ke ou pa di, paske abityèlman lè yon arete ap siyen, se an konsèy dè minis li siyen. Se konsa m konnen l, li siyen an konsèy dè minis. Kounye a, kòm epòk sa a, prezidan, ekskize m wi, kòm epòk sa a, prezidan. Si w vle m ba w yon ti enfòmasyon, si w vle m ba w yon ti enfòmasyon sou sa. Non, m sèlman te bezwen kote, ki kote w siyen. Se sa m ap ba ou. Èske se nan primati oubyen se kay prezidan? Se sa m ap ba ou. Mèsi, mèsi de reponn. Mèsi de reponn. Mèsi de reponn. Ok, se sa m ap di w. Où exactement vous avez signé? Wi, men ok, ou fin poze m kesyon an, kite m reponn. Se pa. Avèk plezi, avèk plezi. Si m rele w paske mwen wè e pwobableman genyen, e pa ou menm non, genyen yon tantativ pou endui la popilasyon an erè, pou m fè yon klarifikasyon. Merci d'appeler, merci d'appeler, merci d'appeler. Mwen fin tande, mwen fin tande w, donk w ap tande m. Mentnan kisa? Yon bagay gen dwa diskite an konsèy dè minis e ke tou lè minis yo dakò, pa vre? Epi arete a yo pral voye l pase l nan kare chak minis. Dakò? Yo voye l pase nan kare chak minis. Pa egzanp, mwen gen dwa, fòk prezidan an siyen an dènye. Dakò? Premye minis lan, li siyen, lòt minis yo siyen, depandaman de kote w sitiye jewografikman, gen dwa se ou ki siyen anvan, etsetera. Men li pa fòseman se touswit apre konsèy dè minis ou siyen l. Ou gen dwa siyen l nan biwo w paske ou gen yon sekretè ki pote l ba ou. Dakò, e Guerrier? Donk se kòmsa ke sa se fè. Donk se pou m reponn avèk kesyon pou m etire dout mwen menm. Ok, trè byen. Prezidan an pa t itilize sinyati m pou l te fè izaj de fo, pou l te fè, mwen menm mwen siyen arete a, dakò? Je suis, et tous les ministres. Se pa mwen menm sèl ki siyen. Ok, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Nou pran nòt de sa. Tous les ministres de Jovenel Moïse l'avaient signé. Prezidan, e kanmenm te planifye pou kapab enstale a Ariel Henry. Lè prezidan ou di, prezidan fin, ou di prezidan siyen arete an, bon, m espere yon lè m jwenn orijinal la kanmenm, sinyati a. E ou di ke prezidan te siyen, e èske prezidan te pale w de dat pwobab pou enstalasyon Ariel Henry nan dènyè konvèsasyon? Non, je vous ai dit que, non, je vous ai dit, il faut pas travestir ce que, je vous ai dit, cher ami Guerrier, que tous les ministres. Non, non, m fini sou sa, m fini sou sa, wi. Non, maintenant je parle de l'installation. Je parle de l'installation. Èske prezidan te di w, monchè Claude, men ki dat n ap enstale? Èske prezidan te antann avè w sou Non, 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 malheureusement, nous avons pas eu cette conversation. Et de fait, Ariel Henry potko enstale, dakò? Ariel Henry potko enstale. Ki dat misye te gen pou l te enstale? Ou pa gen enfòmasyon sa? Monchè, e sa mwen konnen, se ke malerezman, e se sa, e m ap gade o nivo de rapò FBI la, pa FBI, antouka, dènyè konferans ki bay Ozetazini sou moun ki enplike nan asasina yo. Mwen panse gen yon sèl kesyon ankèt la dwe reponn. E depi l fin reponn, m panse ke gen anpil limyè k ap fèt sou asasina prezidan Jovenel Moïse. Poukisa plan an pase de kidnaping, tande byen wi, e Guerrier, poukisa plan an pase de kidnaping a asasina? Poukisa plan an pase de kidnaping a asasina on jou anvan fòfè a? Donk on jou anvan asasina a. Men poukisa l sitou pase de kidnaping a asasina on jou apre prezidan Jovenel Moïse fin pibliye on arete pou l dezinye Ariel Henry kòm premye minis? Ki dat arete a pibliye, Claude Joseph? Le 5, le 5. Le 5, lundi 5. Lundi 5, arete a. Ok, ki dat Ariel te genyen pou l te prete sèman? Pou l te enstale? Bon, sa m vrèman pa t konnen. Bon, sof ke, sa di ke Ariel Henry li menm, li te repòte dat li te genyen pou li enstale. Ou konfime sa w di a la? Men mwen menm, mwen pa t konnen. Non, ou konfime ke Ariel Henry te deside repòte dat la. Ou konfime sa? Non, alò mwen di w men kisa m tande. Mwen di w men kisa m tande. Paske a se nivo, pa bliye ke, alò, youn nan bagay m panse ki enpòtan e Guerrier, se ke mwen menm, mwen disponib e mwen swete li vrè tou wi, paske nenpòt minis Jovenel Moïse, fò yo atann ke jij denstriksyon ap rele yo. E se enpòtan. Si yon nèg gen de bagay pou di, mete w disponib a la jistis. Ou wè mwen menm, mwen vwayaje pandan 2 fwa. Mwen vwayaje pandan de fwa. M aprann ke jij la bezwen m, mwen ekourte vwayaj mwen pou m vin mete m disponib ak jij la. Guerrier, ban m ba w yon ti istwa. Èske w konnen jou m pral kot jij la, mwen pa t konnen si jij la te sou wout Frè, mwen te panse jij la se nan pakè anba a l te ye. Monchè, jou sa a m prale, m desann nan pakè granm bonè, lè m ap moute se jou ke polisye yo te gen ti pwoblèm nan lari a. Monchè, lè m rive sou Nazon, yo rale zam sou nou, zam, kawotchou, yo rale zam sou nou, fò erezman, m t avèk de polisye, ki se de polisye ki vrèman ede m. Donk, pou yon lòt rezon, pou yon rezon ou lòt, polisye yo gen lè fè yon ti pale, mesye yo kite nou pase. Yo bare ankò, nou oblije retounen nan menm kote nou pran anbiskad la. Epi mesye yo di m konsa ke, a, enben, jan bagay la ye la, nou pa pral kot jij la ankò. Paske n ap retounen kot jij la wout Frè, paske nou vin konnen kote l ye. Mwen di mesye yo, menm si se sou moto, m ap monte al kot jij la. Paske pou mwen menm li ekstrèmman enpòtan kòm yon ansyen premye minis, menm si lè sa a m te yon premye minis an fonksyon, te gen yon lòt ki dezinye, m te gentan renmèt tout materyèl, mwen di m pral kote jij la, li enpòtan pou mwen. Monchè, mwen rive vre, mwen rive anba anpil, anpil, anpil difikilte. Lè sa a m te akonpanye avèk mèt Fritzo Canton, ke mwen vrèman e onè e vrèman anpil, anpil e bravo, mwen akonpanye a mèt Fritzo Canton k ap swiv, etsetera. Gon kote misye tonbe kouri fè bak, epi nou fè misye vini, vin swiv nou, paske bagay la te ekstrèmman difisil, nou rive kot jij la. Efektivman, lè nou rive kot jij la, jij la te la. Jij la t ap tann. Lè m rive kot jij la, misye kòmanse pale avè m, epi misye di aprè, monchè, jan bagay la ye nan peyi a, jan l deyò a la, an nou pran randevou pou jedi pito. Monchè, jedi premyè è, mwen nan biwo jij la. Antouka, ban m felisite w paske, eskize, ban m felisite w paske ou kwè dan jistis peyi w malgre bagay la se konsa l ye. Sa yo se de bagay aspè ki ekstrèmman enteresan kay on òm deta. Men kite senpleman mwen reprann kesyon sa pou ou ankò, Claude Joseph. Kisa ki eksplike ou pran desizyon an inilateral, c'est une décision unilatérale, ke ou deside pase Ariel li, tandike te gen de minis ki te di w klèman ke ann fè sa, ann planifye kesyon antèman an, apre n a wè kesyon sa. Èske te gen anpresman pou te remèt Ariel pouvwa a? Ekoute, si w poze m kesyon an konsa, sètadi ke w poze yon kesyon ke w konfime ke m te remèt li inilateralman, dakò? Se sa w konfime la. Se kesyone, se kesyonman yo ye. Non. Non, se sa w, non, ou pa ka, si w di poukisa m te remèt li inilateralman, sa vle di w konfime ke m te remèt li inilateralman. Nader di l, Nader di l, Nader Joasseus di l. Oh, oh, gade. Monchè, mèsi. Non, onètman, non, la, la, m ap konsede w li. M ap konsede w li. Et je reformule ma question. Selon minis Nader, ou remèt pouvwa d'une manière unilatérale. Kisa k eksplike ke ou bay pouvwa san ou pa t antann ou avèk lòt minis yo nan yon rezolisyon kèlkonk oubyen nan yon rankont e ke se pou kont ou fè l? Non, poze kesyon an konsa. Si w te remèt li inilateral vre, men konsa pou poze kesyon an. Non, pa fè sa, Claude, Claude, non, sa, non, non, Claude Joseph, sa, sa son mank dega. Non, non, si w vle kòmanse kontinye entèvyou avè m, non, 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 pa fè sa, pa fè sa. Non, fò w poze yo byen. Non, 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 pa fè, non, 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 pa fè sa. Bon, gade, bon, ban m eksplike w yon bagay. Bon, tou fè, tou entèvyouve tèt ou, m ap koute w. Ann ale. Ok. Ban m fè. Non, ou tou fè, ou tou fè entèvyou. Non, èske w dakò, Claude Joseph? Èske w dakò? M ap poze kesyon an pou ou. Non, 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 pa pou mwen, pa pou mwen. Kòm ou refize reponn kesyon an. Paske nou pa fè takotak. Non, jisteman. Ou se dènye nèg pou m ta fè takotak avè w. Ah, sa se vre, sa se vre. Mèsi, mèsi. Asasina Jovenel Moïse. Mèsi, sa fè plezi, sa fè plezi, sa fè plezi. Je reprends, je reprends. Non, sa se klè. E m ap di moun yo sa. Claude, c'est un ami. M tou di yo sa. Claude, c'est un ami. Ok? Je reprends la question. Et puis, est-ce que tu sais ce que j'aime en toi, c'est que tu es calme et j'adore ton sourire. On revient sur la question. On revient sur la question. Claude. Merci, frère. Claude, èske ou te prezan, èske ou te prezan kay Jovenel la apre lanmò l? Non, ditou, ditou pa, ditou. Ou pa t ale sou lè lye. Kounye a, selon de minis, dayè gen k ap kominike avè m la, yo kwè ke pa t gen okenn kominikasyon ki te fèt ansanm avèk yo, pa t gen okenn rankont ki te fèt, pa t menm gen yon rezolisyon ki te pran. Ou deside inilateralman pou remèt Ariel pouvwa a. Kisa ki te motive w remèt li san konsilte moun sa yo selon deklarasyon yo fè? Quelle belle question! Ann ale. Mèsi. Bravo. Bravo. Alò, ankò yon lòt fwa, kamarad minis yo, lè m te minis afè etranjè a, mwen te gen de bòn kolaborasyon ak tout minis. Dakò? Lè m vin premye minis, mwen gen kolaborasyon ak tout minis. Se pa jodi a m fin gen tout kolaborasyon sa a nan aktif mwen ak tout minis pou mwen pral yon bo maten, yon bo swa, kraze aktif sa a avèk de kamarad minis. Dakò? Mwen pa vle nan emisyon Guerrier a e Henry a, ki se yon emisyon ki trè ekoute, e m konnen w se yon bon jounalis, menm si w wè m ap takinen w, mwen konnen w se yon gwo jounalis, mwen konnen w se yon bon jounalis, e mwen konnen egalman nan ki dimansyon e kesyon ankèt pou prezidan Jovenel Moïse la enpòtan pou ou, dakò? Donk mwen vle di, se pa la aswè a m pral e kòmsi gaspiye tout sa m gen kòm aktif, paske prèske tout grenn minis yo pwòch mwen. M ap ba w 2 moun, pa egzanp, m ap pran yon nèg tankou Pradel, ki se minis kominikasyon e sou prezidan Jovenel Moïse, men nan maten an, misye lakay mwen wi, lè nou fè premye konsèy dè minis lan, li pa t menm virtyèl non, li pa t kouri non. Dakò? M ap pran yon nèg tankou Mathias, yo pa t kouri. Sa vle di ke gon pakèt minis ki pa t kouri. Men gen, m konprann, ki gen fanmi, etsetera, ki sou presyon, ki te kouri, minis Nader, nou pa t janm wè li. Alò m te vin wè l yon fwa nan primati la. Se yon òm de kouraj. Dayè fò m di w ke minis Nader se yon òm de kouraj. Dayè se yon karateka. E se yon nèg ke m vrèman apresye, dakò? Donk, m p ap vin kite, vrèman, m ta kapab di w politik, moman de ensètitid, divize m avèk de minis ki ekstrèmman enpòtan, ki t ap sipòte m. Dayè, m pa t janm konpòte m tankou chèf. Alò, m ap ba w yon ti anekdòt rapid e Guerrier. Mwen sonje lè m minis afè etranjè, genyen yon bagay de kowoperasyon pou nou siyen. Men yo te enplike yon lòt minis. Men an prensip, tout minis yo sipoze vin nan ministè afè etranjè pou yo vin siyen e dokiman de kowoperasyon sa avèk Taiwan. Epi gen yon zanmi kamarad minis, e misye te la lontan, misye di, monchè, m pa pral nan ministè afè etranjè, m pa gen tan pou sa. Mwen rele minis lan, m di, monchè, se gran frè ou ye, mwen pi piti, ou la anvan m, m ap vin nan ministè pa w la. Monchè, misye te kontan sa. E jiska mentnan mwen menm avèk misye nou gen de trè bòn kolaborasyon. Kidonk m pa kwè ke aswè a la oubyen pou mwen gate aktif sa a m te genyen an. E se sa ki paske m pa t janm te pran tèt mwen kòmsi yon gwo chèf parmi les ministres paske j'étais premier ministre et cetera gon jan m konpòte m. Dayè m te toujou konnen m te la pou yon ti tan dakò. Kontrèman avèk lòt kamarad minis ki te vle se yo ki te premye minis lè yo t demisyone, mwen m pa t ap fè kanpay ni m pa t janm te konn sa. Men youn nan rezon ki te fè prezidan te chwazi m, se paske l konnen si l te chwazi m, anpil ladan yo tou m sèten, men si l te chwazi m, m pa t ap gen yon veleyite pou m kenbe pouvwa. E efektivman Guerrier, moun ki konnen m konn sa, mwen pa janm rankontre avèk yon politisyen, ni nan opozisyon, ni lòt kote, yon fason pou yo ta di, a monchè fò w ta rete la. Paske prezidan Jovenel te di, monchè, nou bezwen yon lòt premye minis de consensus. E m pa t kwè tou ke mwen te l'homme du moment à cette époque. Parce que j'étais trop joveneliste. Tu vois, m te twò joveneliste. M pa t kwè m te l'homme du moment pou m te rete. Ou wè? Mentnan kounye a, se pa mwen menm, inilateral, ki pase pouvwa ak Ariel. Se prezidan Jovenel Moïse ki pase pouvwa ak Ariel. Paske Ariel était la dernière volonté du président Jovenel Moïse. Men li pa t gen anpliyasyon nan men l, ou konn sa. Si gen kèk zanmi minis. Sa w di frè m? Li pa t gen anpliyasyon nan men l. Li potko enstale. Non, li pa t gen anpliyasyon. Sa m konsede w li, mwen dakò avèk ou. Men jodi a, gen de bagay m pa vle okenn zanmi minis gen pwoblèm. Premye pwoblèm nan, nostalgie du pouvoir. Men dezyèm pwoblèm nan, paske Ariel ap mal gouvène, paske Ariel ap gouvène kont tout sa Jovenel Moïse te reprezante. Dayè, Ariel Henry se antipod, se l'extrême de Jovenel Moïse, c'est l'homme des oligarques, alors que Jovenel Moïse n'était pas l'homme des oligarques. Ariel Henry bay tout sa l kapab bay nan peyi a depi yo mande li pou l ret sou pouvwa. Jovenel Moïse n'était pas comme ça. E se sa k fè yo asasine prezidan Jovenel Moïse. Donk, si gen de zanmi, kamarad minis, ki estime ke monchè, paske nou youn pa t konnen si Ariel te konsa. Pa bliye non, pa gen nou youn ki te konnen si Ariel te pale ak Badio. 1. Pa gen nou youn ki te konnen ke si Ariel se te le choisi, la personne, se si l te lenpoze menm pa Michel Martelly. Pa gen yo youn ki te konn sa. Ah, sa vle di, on segonn, on segonn, Claude, sa vle di ke se Michel Martelly ki enpoze Jovenel Moïse e Ariel Henry? Ebyen, kounye a, mwen panse ke Michel Martelly petèt regrèt, paske Ariel Henry, li trayi tout sa k kapab sou chemen l pou l kapab rete li menm. Donk Michel Martelly regrèt, men le choix d'Ariel Henry était le choix exclusif. E pa okipe okenn moun k ap di w sa, c'est le Premier ministre qui te parle, et dire que le samedi 3 jiyè, se sa k fè m sonje m te di w ke se premye fwa yon premye minis prale, l chita yon premye minis ki ap vini. E m sonje kisa prezidan Jovenel Moïse di Ariel. Li di Ariel, e Ariel kapab eksplike l lè l ap ekri liv pa l, paske mwen m ap mete l nan liv pa m lan. Li di Ariel, mwen te chwazi misye, c'est l'exemple parfait de bonne collaboration. M te chwazi misye kòm premye minis. Misye, lè m di misye pou m rankontre a tèl moun, li di non, li p ap rankontre avèk moun. M sonje prezidan Jovenel Moïse di m rankontre a plizyè moun, m di l non, m p ap rankontre a tèl moun, okenn moun, paske m pa vle antre nan yon dinamik. Paske m konn prezidan Jovenel Moïse, Claude Joseph, on demi segond. Malerezman, malerezman, lè a gentan rive, nou pran egzakteman 4 minit sou li, nou pa gen dwa sa a. Nou sipoze fini egzakteman a 10 è. E pwomèt, pwomèt peyi a n ap gen yon lòt entèvyou, se posib? Ah monchè, depi se ou k mande m sa Guerrier, ou panse gen yon bagay m p ap fè depi ou mande m li nan kad paske mwen konnen 1, mwen konnen 1, sousi ou genyen nan kesyon pou prezidan Jovenel Moïse jwenn jistis, mwen konnen objektivite w menm si w ap fè l, w ap fè l konsa se pa paske ou gen oken pwoblèm avèk mwen pèsonèlman, ou ka gen yon pwoblèm jan peyi a ap gouvène jodi a la. E m konprann kèk moun ki di men Ariel pa t dwe gen pouvwa a. Men Guerrier ede m di moun sa yo tou ki bann konbinezon k te fèt pou yo te di se koudeta m te fè. Sa vle di ke 1 yo te di se koudeta m fè, kounye a Ariel gen pouvwa a, gon anakwonism, y ap analize pase avèk le prezan pou yo di misye pa t dwe bay pouvwa a. Men moun ki di m pa t dwe bay pouvwa a jodi a, e Guerrier pa ou menm non. M tande des journalistes de l'opposition k ap di m pa t dwe bay Ariel Henry pouvwa a. Men menm yo menm lan, yo te gentan di se koudeta m fè wi. Granm maten wi. Antouka, antouka, mèsi anpil, mèsi anpil Claude Joseph, a byento, a byento. Mèsi, a byento. Voilà, Claude Joseph avèk li n t ap fè yon ti pale toutalè a la. E mèsi Claude paske ou aksepte reponn. Men kòm ou tou ouvè espas la, m espere gen yon entèvyou avè w byento. Paske gen anpil bagay ki pou di. Gen anpil lòt bagay ki rete pou di. Mwen te kontan avèk nou mezanmi. Demen n ap gen Joasseus Nader ki di m demen l ap entèveni. M ap reprann. Joasseus Nader di demen swa l ap entèveni ansanm avèk mwen. Paske fò n sa chache verite dan kouman paske pou n pou n debarase peyi an de administrasyon sa a ki p ap regle anyen. Men fò n fè yon jan kanmenm pou ke nou konnen ki jan l te fè la. Epi moun ki mande m paspò sitwayen an, e m asire nou ke m ap fè yon jan m wè si m jwenn nimewo paspò a pou nou, pou m kapab fè n jwenn nou, paske si n aplike pou li, e omwen n a plizoumwen aleje ba yo pou n jwenn yon moun solid ke nou menm nou chwazi pou n kapab avanse. Mwen pwomèt nou m ap voye nimewo paspò a pou nou, e moun ki plis enterese yo a aplike pou sitwayen an, konsa n a gade pou n wè kouman n ka jere sa. Mwen te kontan avèk nou. Randevou demen swa pou yon lòt emisyon Boukante Lapawòl. Menm lanmou, menm santiman. E Marcel, mwen regrèt m pa pran poz lan, men studio reprann antèn epi n ap gen pou n tounen. Babay tout moun. Bòn nwi. Tande tout sa lòt peyi di de peyi an mwen. Yo tout sou sèl pawòl, Ayiti pap chanje. Sèl bagay m konnen depi nou tout deside chanje mantalite.